E mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout fidèl konekte Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a se kòman pou fè yon gason panse avèk ou 24 sou 24, pou fè l fou pou ou, pou fè l anraje nan pye w, pou fè l fè chen nan pye w. Paske gen anpil nèg deyò a, se pran fin abize medam yo, epi aprè yo vire do yo y al fè wout yo, rekri yo nan telefòn, menm lanmou an pa genyen l ankò depi yo fin jwenn sa yo te jwenn nan. Oudimwens, moun nan vin jwenn yon lòt moun ki pi bon pou li, epi ou menm ki te pase mizè ansanm avè l la, epi li vire li kite w. Kisa w pral fè? Ranje kabann nou avan dòmi nan je nou medam. Imedyatman nou wè nèg la kòmanse ap ba nou move jan, ou menm ranje kabann ou avan dòmi nan je w, avan sa vin pi mal pou ou. Kisa w ap fè pou fè yon nèg fè chen nan pye w pou l ap panse avè w 24 sou 24, pou se ou menm pou l wè se nan pye w pou l ye tout vire tounen. Sou pou di l dodo, se dodo, ou di l kouche, se kouche, ou di l al chita, se al chita, ou di l manje, se al manje, ou di l al benyen, se al manje. Tout sa w di l pou l obeyi ansanm avè w. Pou l pa koute lòt moun, pou l fè w pase mizè. Alò ou menm ranje kabann ou. Kisa w ap fè? W ap fè sèks ansanm avè l. W ap rele l yon jou, ou fè sèks ansanm avè l. Pandan devan w tou mouye, w ap chache yon ti papye ijyenik, papye ijyenik, w ap siye devan w. W ap achte yon pen davans mete la. Epi spèm sa a misye bay la, oke, spèm sa a misye bay la, oke, m pa konnen, ou gen dwa fè l bagay tout devan w oubyen m pa konnen nan lang granmoun, paske gen granmoun k ap tande videyo a, m pa vle di pawòl la klè. Alò w ap pran papye ijyenik lan, w ap siye li. Aprè kisa w pral fè? Ou pral fann pen an, w ap mete l anndan yon pen. Pa bat pou mete l anndan yon gwo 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 pen, yon ti pen. W ap bat, ou mete espèm nan. Ok, sa w siye devan w lan, m pa konnen. Nou konprann sa m vle di. W ap siye li epi w voye l bay yon chen. Ou depoze l, w ap di entèl, menm jan w wè chen ap manje pen sa. Chen ap fè chen nan pye moun, nan pye mèt li, tout kote l pase ou wè l dèyè mèt li. Se konsa ou menm pou fè chen nan pye m. Tout sa m di w fè, se sa m ap di w. M ap di w tounen, tounen. Ale, ale. Kanpe, kanpe. Dòmi, dòmi. Rele m, rele m. Vin kote m, vin kote m. Met ajenou, met ajenou. Alò, m pa bay li pou al fè kòmsi malfezan, fè moun nan mal, non. Paske ou pa dwe rann mal pou mal. Si w al pran pòz kòmsi pral fè, pral rann moun mal pou mal avè l, e se ou menm k ap wè l. Oke? Dezyèm resèt, kisa w ap fè? W ap devlope foto w. W ap devlope foto nèg la. Epi, w ap achte yon ti poud ki rele kole sou mwen. Ti poud la rele kole sou mwen. W ap pran foto w, w ap mete fas ou, solèy leve. W ap limen balèn ou. Mezanmi, fè resèt yo kote moun p ap wè nou. Oke, fè resèt yo kote moun p ap wè nou. Pase imedyatman w ap fè resèt la, depi moun nan pa t prezan, l vin parèt, li fè w pran tan. Sèke resèt la pa bon. Oke? W ap limen balèn ou, menm jan w wè balèn mwen limen nan ekran. Pa gen videyo m ap fè m pa limen balèn mwen. Sa ka rive m gen dwa pa gen materyèl pou wè vizaj mwen, pou wè kò m. Pase m pa ka ap fè yon videyo pou m ap filme tèt mwen a yon men pou men m ap fè m mal. Sa se pase mizè l ye. M travay pou m gen yon kamera, m travay pou m gen yon trepye, pou m ka met telefòn nan m non. Alò, m pa yon moun ki renmen mande moun. Yon moun vle ou ban m, ou pa vle ban m, sa afekte gade w. W ap devlope foto w. W ap devlope foto nèg la. W ap achte yon ti poud ki rele kole sou mwen. Kole sou mwen. W ap pran foto w, w ap mete fas ou, solèy leve, w ap jete dlo, w ap di tout espri ki mache ansanm avè m, m rekòmande nou vin ede m ak travay sa a. Ou jete dlo agoch, ou jete adwat, ou jete 3 kout dlo. Epi w limen balèn ou depoze l atè a. Epi w chita atè a. Ou gen dwa chita sou yon ti chèz. W ap pran foto pa w la. Oke, w ap pran foto pa w la. W ap mete l atè. Epi ou pran foto pa misye a, w mete l atè. Epi w vide ti poud kole sou mwen an sou li. Epi tan w ap vide l, w ap pale avè w. W ap di se pou w kole sou mwen tankou chen, se pou kole sou mwen tankou pis, se pou kole sou mwen tankou pinèz, se pou kole sou mwen tankou tik, Tout sa m di w fè, se sa pou w fè, pou w obeyi avè m, pou w pa wè lòt moun devan je w, se mwen pou w wè kèlkeswa. A nenpòt moun ke w pral pale, se pou kè w kase, depi w panse sou mwen. Epi w ap pran foto pa w la, chavire foto a sou li, pou yo fas a fas. Pa mete yo dozado non. Fas a fas. Pandan yo fas a fas, kounye a la w ap pran yon fisèl, w ap ploye l, w ap fèmen foto yo de arebò yo pou jis pou poud la pa tonbe. Epi kounye a w ap di pran, w ap dòmi, se mwen pou w wè. Kèlkeswa rèv w ap fè a, se mwen pou w wè chak swa. Pou w pa ka konprann bagay sa, pou w ap dòmi, pou tout sa m di w se sa pou w fè. Kèlkeswa sa m mande w pou w ban mwen l. Atansyon, pa pouse moun nan aleksè. Si w konnen moun nan pa nan gwo djòb, li pa nan yon bagay, pa mande l sa l pa posede. Paske sa gen dwa fè l, resèt sa gen dwa fè l al vòlè. Si pa egzanp lè w mande moun nan 5000 dola, li pa genyen l, ou di fò w degaje w pou w ban m 5000 dola, li di w pa genyen l. Kounye a la menm menm menm, kisa l pral fè? Li gen dwa al vòlè, li ba ou li pou sa w yo kenbe l nan vòlè, l al nan prizon oubyen yo touye l. Pa mande moun nan sa w konnen l p ap jwenn. Depi l di w li pa genyen l, pa fòse l. Pa fòse l. Oubyen si l di w tann li tèl lè, tann li tèl lè a. Pa fòse moun nan. Paske resèt yo pwisan. Yon resèt, ann pran egzanp, yon resèt vo ke yon moun k ap boule maji ou al kay yon ougan ki chita devan yon ti chèz k ap fè resèt pou ou. Oubyen k ap fè yon maji pou ou. Kisa w ap fè? W ap ploye li byen ploye avèk fil sak ou pandan, e pa fil sak non, fisèl. Epi w ap plwaye l, w ap pale pawòl ou. W ap plwaye l, w ap pale pawòl ou. W ap di tout sa w bezwen. W ap di tout sa w bezwen. W ap plwaye l. W ap di tout sa w bezwen. W ap di tout sa w bezwen. Oke? Ou plwaye l. W ap di tout sa w bezwen. Ou pale sou li, ou plwaye sou li. Lè w fin pale sou li, kisa w ap fè? Ou pral depoze l anndan zòrye w. W ap depoze l anndan zòrye w. Lè w fin depoze l anndan zòrye w, pitit mwen, w ap mete l, resèt sa a, anndan zòrye w. Depi nèg la fè sa, l met tèt li nan kabann, se ou l ap wè. Kèlkeswa ti kabicha l fè pandan lajounen, pandan lannwit, se pou ou menm pou l wè. Ou menm lè w al poze w kesyon sa, l ap di w, cheri, depi m wè m ap plede reve w, m pa konn sa m fè sa. Di, a, vant ou k plen. Vant ou k plen. Ou w ap reve fanm ou yo. Konsa pou w di, di w ap reve fanm ou yo. M p ap okipe w. W ap pase m nan radòt. W ap reve fanm ou yo. Ou menm ou konn sa w fè. Toujou pase l nan radòt. Epi lè w wè l di w sa ou menm, lè w wè l bouke di w sa, w ap di m, enben si e pa pou yon byen, se pou yon mal, m wè w toujou ap di m sa, e w pa t konn konsa. Genlè ou dwe ap twonpe m. Telefòn ou an pou m sezi pou m wè. Epi l ap di w, ou mèt pran telefòn nan wi bebe. L ap di w sa paske l ap obeyi avè w. Paske ou menm ou gentan konn kisa w fè, w ap pase l nan radòt, w ap pran pòz ou pa sou li, ou konprann? Ou jwe may ou jiskaske resèt la fè 21 jou anba w, anba tèt ou. Oke? Si w vle ou ka kite l fè plis menm. Si w vle ou ka kite l fè plis menm. Lè w wè nèg la fin kole sou ou, kole sou ou mande anraje, kisa w ap fè? W ap pran resèt la, ou gen dwa al jete l nan yon kafou avèk yon ti monnen. Men, gen moun ki p ap jete l nan kafou paske w pa al jete l pou yo pa wè foto w nan kafou a, pa al jete l pou yo pa wè foto w nan kafou a. Kisa w ap fè? Ou gen dwa konsève l lakay ou nan yon pyebwa. Oke, ou gen dwa konsève l lakay ou nan yon pyebwa, ou mare l nan yon pyebwa. Toutotan pyebwa ap fleri, se konsa ou menm avèk moun sa ap fleri. Si w te ka jwenn yon flanbwayan menm, ou mare l nan yon flanbwayan, nan yon pye flanbwayan, oubyen yon pyebwa ki konn fè flè, l ap pi bon pou ou. Toutotan flè ap fleri, pyebwa ap fleri, se konsa ou menm avèk moun nan ap fleri. Oke, oubyen yon pye kokoye tou, m pa konnen, kèlkeswa sa w jwenn. Yon pyebwa k ap fleri, se konsa ou menm k ap fleri. Ou menm ki gen yon moun k ap fè w pase mizè, ou bezwen fè l fè chen nan pye w, fè de resèt sa yo pou ou. Premye resèt la, avèk pen, avèk spèm nan, li pa pou nèg yo. Se medam yo k ap fè l. Oke, dezyèm resèt la, gason an ka fè l tou. Resèt foto a. Premye resèt sa a, se pen an, ou fin fè sèks ansanm avèk moun nan, epi spèm ki te devan l lan, ou siye l epi w mete l nan pen an, ou ba chen an manje l. W ap di m menm jan w wè chen ap fè. W ap ekri non miche nan yon ti papye wi, ekri l nan yon ti papye, foure l anndan pen an tou, nan spèm nan. Menm jan w wè chen an ap fè chen nan pye mèt li tout kote l pase a, se konsa ou menm pou w fè chen nan pye m tout kote w pase. Resèt sa a pa konplike li menm. Li pa gen bagay pèn a peye apre pou w al peye ougan, pou w al peye manbo, dimwens pou w al renouvle kontra w. Non, ou pale avèk lanati. Ou envite, ou pale avèk lanati pou pa nan pwoblèm. Oke? Se sa fè yo di w maji blan. Lè yo di w maji blan, fòk ou konprann byen. Oke? Li trè fasil pou fè yon moun fè chen nan pye w, pou fè yon moun, se ou menm pou l panse avè w 24 sou 24, se ou menm pou l wè devan je w. Se resèt sa w ka fè. Men gason yo menm ka fè dezyèm resèt avèk foto a, epi w achte yon ti poud kole sou mwen, epi w fè jan w wè m di w la, epi baton dan la klas. Lòt resèt ankò. m ap bay. Kòman pou fè yon moun wont ou. Ok, wont ou, e pou l ta anvi fè yon bagay, li ta anvi fè yon bagay sou ou, ou di mwen si l gen yon randevou, ok, ann di li gen randevou pou l al kraze ansanm avèk yon lòt fi, men li konnen sa p ap fè l byen, ou di mwen li kòman, li panse ou ka konnen, ou di mwen pou evite sa, w ap chache yon fèy wonte, w ap chache yon ti fèy wonte, ok, w ap achte yon ti fèy wonte, yon ti poud kanèl. Ok, yon ti poud kanèl. Yon ti fèy wonte, yon ti poud kanèl. Kisa w ap fè? W ap ekri non nèg la nan yon ti fèy papye. Non nèg la nan yon ti fèy papye. Epi lè w fin ekri l nan yon ti fèy papye, kisa w ap fè? W ap ekri non l sou fèy wonte a. Si w jwenn yon fet, yon fet nwa oubyen yon fet ble, e pa fet wouj non. W ap ekri non l ladan, nan fèy wonte a. Epi w ap mete, ekri tout sa w bezwen yo nan ti fèy papye a. Epi w pase poud kanèl sou li, w ap pale pawòl ou. Lè w fin plwaye l anndan fèy papye ki gen tout sa w ekri yo, epi w ap mete l anba pye goch ou, w ap di anba pye goch mwen pou ye, anba pye goch mwen pou ye, anba pye goch mwen pou ye. Ok, ou frape l 3 fwa, w ap lonmen non l, entèl se anba pye goch mwen pou ye. Se mwen pou domine w, ou pa ka domine m. Kèlkeswa moun ou pral rankontre, ou pral pran randevou, se pou kè w kase pou panse avè m epi pou tounen pou di moun nan non, randevou a p ap bon. Ok? Sa vle di w ap mache sou sa k anba pye goch ou a. Ok? W ap mache sou li. W ap mache sou li. Tout kote ou prale, ou pral la anba pye goch ou. Pa kite moun wè. Pa kite l wè. Menm ke w ta rive yon kote avè l, w ap retire tenis ou. Pa kite l wè resèt la anba pye goch ou. Mezanmi, moun yo ap plenyen, y ap di yo pa ka jwenn, yo pa gen kòb pou yo fè de jan de travay. Resèt sa m bay la, ou mèt fè l. Fè l. Ou pa bezwen al depanse lajan kòmsi pou al voye kòb ban m pou m fè l. Si w fè l, li pa mache, sèke ou gen yon pwoblèm. Ok, ou di mwen si w pa pirifye kò w. Ok, paske resèt mwen yo trè pwisan. Ok, resèt mwen yo trè pwisan, gen moun k ap felisite m, al gade nan kòmantè oubyen moun k ap li stati m yo, w ap wè lè m poste yo, lè moun nan di men sa l fè, men sa l fè, l jwenn rezilta. E gen anpil lòt moun k ap di yo fè, yo pa jwenn tou, se pa mwen menm. Ok, m ba nou bagay, m mete bagay nan men nou, alò nou menm n ap mete an pratik. Jis nou menm, lè nou jwenn rezilta, pou nou ka rele m, pou nou ka ekri m, pou nou ka di m, e nou satisfè de resèt yo. Ou menm ki an Ayiti, m konnen l fasil pou ou. Lòt bò aletranje, chen yo gen dwa pa vle manje pen an, wi, pou sa m konnen m konnen an. Men si w jwenn yon ti vyann, ou ka annik foure l anndan l oubyen ou annik ouvè bouch fen an, ou foure l anndan l. Pase chen lòt bò yo frekan, yo gen dwa pa vle manje pen an. Pase m konnen se janbon nou ba yo, se vyann nou ba yo, oubyen m pa konnen, eksetera. Men chen isi yo vrèman grangou, ou menm ki an Ayiti, ou sove. Ok, ou sove avèk maji blan gratis. M panse m kanpe la. N ap abòne, ou menm k ap gade videyo sa, abòne, ban m yon like. Si w poko abòne, ban m yon like non. Klike sou like la non. Ti pous nou wè ki tèt anba, mezanmi. Klike sou li non. Like videyo a non. Hein? Si 100 moun gade videyo a, ou wè m gen 5 like, mezanmi, m pa ka gen 100 like tou. 100 views, 100 like. Like videyo a non, sa p ap retire yon moso sou ou non. Ou pa peye, ou pa mete kat sou telefòn mwen pou m fè videyo a pou ou non. Nou pa voye lajan ban m pou m chaje telefòn mwen, pou m mete kat sou telefòn mwen pou m fè videyo a pou ou non. Se yon bagay m ba ou gratuit wi, men like videyo a. Si w fèk rive sou chanèl la, abòne. Ou gen dwa gen yon zanmi w ki nan pwoblèm epi ou voye l al swiv ou epi l telechaje videyo a, l jwenn li, li solisyon wi, l envite, li ta pral depanse yon lajan, lajan sa ap ret nan pòch li wi. Men fòk nou like videyo, like videyo a pandan w ap gade l la, like li, like li, si w poko abòne ou fèk kwaze sou, ou fèk tonbe sou chanèl la, w ap jwenn tout sa w bezwen solisyon, w ap jwenn tout solisyon w bezwen. Ok? Dakò. M espere nou like, nou abòne. Se te Maji Blan Gratis. N ap wè pou yon lòt videyo. Ou menm ki bezwen yon videyo, ekri m nan kòmantè a. Ekri m nan kòmantè a, kite yon ti kòmantè pou mwen, di Maji Blan Gratis, men tèl pwoblèm mwen genyen. E m ta renmen ou ede m avèk pwoblèm sa. Epi m ap fè videyo a pou ou. Ou di mwens w ap pran nimewo k wè ki sou ekran an. Epi ou gen dwa tèks mwen sou WhatsApp. Gen moun k ap rele m. Depi w rele m a minwi, m bloke w. Ou rele m a 11 è, m bloke w. Ou rele m a 10 è, m bloke w. 10 è diswa. Gen moun ki konn rele m a minwi boul, minwi 10, minwi 5. Ase m pa timoun piti. Ok, sa pa fè m byen. Lè konsa, m tou bloke moun nan jis pou moun nan pa jwenn mwen. Ok, m espere ou menm ki pral rele m, ki pral ekri m, bat pou pa fè l a minwi. Pou pa tonbe anba sanksyon. Ok, babay, a la pwochèn, n ap wè pou yon lòt videyo. Mèsi, se te Maji Blan Gratis.